Hello everyone, you are on Prekosyon Pa Kapon. I am your host today, Shirley Oxes, and today I bring you guys two very special people. But ou konnen kijan nou kòmanse show an, e chak dimanch, 6 è on Eastern Standard Time, 3 o'clock on Pacific Time. I'm so excited for my new guests. For my guests, if you're following me on Facebook, you already know who they are. They are the Haitian Radio Dynamic Duo, and I love them. They're my dynamic duo. They're actually the people who introduced me to this beautiful space of Haitian radio. But before we continue, m konnen ke demen, si Dye vle, se Martin Luther King Day. And what I would like to do is, you know, to pay homage to Martin Luther King, and also in retrospect of what happened last week, I thought it would only be the right thing for us to listen again to the I Have a Dream speech. I know we're gonna be hearing this all week, but it makes sense. This is exactly what America should have been about. I have a dream today. I have a dream that one day every valley shall be engulfed, every hill shall be exalted, and every mountain shall be made low. Through the rough places will be made plains, and the crooked places be straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and the flesh shall see it together. All right, that's all I have for you guys. So it's pretty much talking about unity. Unity, what's gonna bring us back together. We as American people, the capitalism wasn't strange to Haitian people. It wasn't strange to us at all. What happened the other day is something that we normally see in Haiti quite often, sadly. So you'll notice that a lot of Haitian Americans who were born and raised here will look at something like that like, "Oh my gosh, what's going on?" However, a lot of people who grew up in Haiti and grew up around the chaos when it comes to a lot of the things that go on in their country politically, whether people storming down or burning down flags, or even racing to the Capitol to vandalize different things, is pretty much something that unfortunately we're used to. So it's like, you know, what's new? America does it to all countries all the time. That's what we're hearing. But we do have hope. And hope is one of the things that President Barack Obama did bring back to this country. And I hope with President-elect Joe Biden, also with Kamala Harris, that they also bring us back hope. But enough of the serious stuff. It's Sunday, and the majority of us have the day off tomorrow. Whoop, whoop. I'm excited about that. I'm also excited to share today my, some, you know, actually they're my two favorite people. They are my guests. We are going to invite them because one of the things that I realized, the song that's playing right now, the very first time I heard that song was in their studio more than umpteen years ago. I'm not gonna say when it was. I'll let them tell their age. Everyone, I would like to introduce you guys to Kolo and Pedro. Hi, guys. Hi, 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 hi. Hola, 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 hola. All right. So if you guys don't know who they are, this is a dynamic trio, right? You guys started off with three people, but Kolo and Pedro, I believe they are the pioneers of Haitian radio, pioneers of what we know now, of what we see now when it comes to HMI, and they mentored also a lot of people that I know that are doing it big in the Haitian community when it comes to entertainment, radio, film and television, and everything. So, bonsoir, my friends. How are you guys? Bon, kòmanse. Wi, Polo, m ap kòmanse. Donk, n ap kòmanse pou m di Shirley mèsi pou envitasyon an. E se yon grenn premyè li ye pou mwen, paske entèvyou se pa bagay ke m fè. E m panse Shirley se youn nan ra moun ki te kapab, m pa konnen, pouse yon nèg vin nan mikwofòn pou n vin on the other side, ou konprann? Antouka, se yon plezi, m swete nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Eske m ap di w, Shirley, m vrèman santi gen yon ti eko, m swete l p ap deranje vrèman vre. Ok. M swete l p ap deranje. Pa kont, n ap di w mèsi pou envitasyon an e n ap salye tout, n ap salye oditwa la. Ah, trè byen, trè byen, Polo. E n ap dabò tou remèsye Shirley pou envitasyon an. M te toujou imajine yon envitasyon konsa. yon moun ki gen pou envite nou, mwen menm avèk Polo, pou nou chita, pou nou pale le passé, pou nou pale de tout kote nou te sòti, pou nou rive la, poukisa e la nou te ye, poukisa e chemen sa nou te chwazi, kòman nou te fè pou nou rive la, etsetera, etsetera. But èske m te panse vrèman se Shirley ki ta pral fè sa? Pa vrèman. E èske m te panse ke l te fasil pou yon moun fè sa tou? No, pa vrèman. But avèk Shirley, m panse ke li parèt kòm menm jan avèk w ap bwè yon vè dlo. So it was so easy for her because probably she was the right person. Aw. I feel so special. So what I'm gonna do, Polo, pou evite the echo, I don't know if you still hear me, and it's okay for us to do mic checks because this is live radio, but what I'm planning on doing is each time I talk, I'm gonna mute Pedro's mic and vice versa, so that we can, you know, it could be easier on the ears because I know that lè w nan radyo, ou pa renmen tande twòp, you wanna, if you're interested in what you're listening to. So I think we're gonna do it like that, okay? So, you know what? One of the things that, well, I want you guys to start thinking about, mwen ta renmen nou panse, doktè, avoka, enjenyè, how did you become who you are in a Haitian household and get away with it? Paske nou tout konnen ke nan sosyete ke nou ap viv la, especially si w se yon just come oubyen si w an Ayiti, depi w se yon pitit imigran oubyen yon pitit ayisyen, yo gen de ou twa. Si w se tifi, kòm se Jodi nan show pa l lan, si w se tifi, yo kapab di konsa ke ou te ka nurse, okay? But doctor, lawyer, engineer, I don't know which one of you guys wanna go first, but doctor, lawyer, engineer, how did you get away with becoming who you are today in a Haitian household? M pa konn si m pral avan, si m pral avan, m ap di, avan tou mwen, m pa yon konfòmis, m pa yon moun ki rantre nan, I don't like to be in box, m pa moun ki tip ki ale avèk sa anviwònman m prepare pou mwen. Sur ce, bagay sa mwen pa t janm enterese mwen, e bon, vini nan radyodifizyon, li fèt, se pa erè pou m di w vrèman, mwen te an sòt vrèman atire vè sa yo rele elektwonik, tout sa gen pou wè avèk elektwonik lè m te jèn. Avan sa, m te panse avèk finans, kontablite, tip de bagay sa yo. Men avèk le tan, ou vin ap vin shy away from yon seri de bagay, ou vin gen enterè nan autre chose. E jan w ka konprann, m kwè se Oprah ki di sa, e trè byen, li di pafwa nou konn ap kraze kò nou, nou di men kote nou vle ale, men nan ki pòt nou vle rantre, epi alòske gen yon seri de lavi an li menm konn kite yon seri de bagay pou ou menm, kote se gade w gade w wè w wè kote w te di w prale a, wè w pa, e pa la w ye, wè se lavi an fè chemen an pou ou menm, ou konprann? E se youn nan bagay nou ka di se sa k pase, epi vin rive yon kote, mwen menm pèsonèlman, m vin tonbe la, m ka di l te ka fèt an sòt pa menm pa. Polo, but Polo, kijan sa afekte moun lakay ou, like manman w, papa w, èske yo te, were they open-minded pou yo panse, pou yo di konsa ke, ah, pitit mwen, whatever makes you happy, pitit mwen, you know, you go ahead and do it, oubyen èske, did you get a hard time, èske yo te ba w anpil pwoblèm dèske yo te deside go into what you are doing now? M te gentan lese kay paran m, paske m antre isit trè jèn, e mwen te rantre, m te lese Ayiti. So, vle di ke m te ka di w, gen yon seri de pwoblèm nou pa t genyen, byen ke moun lakay mwen tou, yo te tip de moun yo ki, kote w vle ale a, yo sòti pou akonpaye w ladan l. Kèlkeswa direksyon ke w vle ale a, y ap akonpaye w ladan li. Sur ce, menm si m te ann Ayiti, m pa panse m ta gen twòp pwoblèm. Sèt, w ap jwenn ti pale, m sonje, m al retounen Ayiti, m te nan trantèn mwen, epi m ap sòti nan aswè, e manman m sòti pou l di m, ou konprann sa m di w lan, e kòmsi pou l met kontwòl. Right, right, right. Li sòti pou met kontwòl a kilè pou m antre. Ou konprann? Sètadi ou toujou timoun avèk paran ayisyen an. Men, sètadi yo toujou la pou akonpaye ou. Sèt, pafwa y ap fè ti pale, y ap eseye mete ti lòd, men yo te toujou akonpaye mwen, mwen menm nan tout demach ke mwen te antreprann. So that's good. So finalman, ou te deside rantre nan radyo oubyen it's like, it was radio your Oubyen radyo ki chwazi m. Radyo, exactly. Se ou menm ki chwazi radyo, oubyen se radyo ki chwazi w. Epi, m ta tou renmen konnen, what was your side gig? Was radio your side gig? Oubyen èske w te gen another side gig? Oubyen it was that your focus? Nou te an sòt, t ap travay kòm elektrisyen pandan yon bon bout tan. Epi nou te konn fè radyo pou, bon, pou plezi, kwa. E nan epòk sa yo, nan zòn Miami an, nan ane fen 80 pou antre 90 yo, radyo a te yon ti jan, nou te yon ti jan pa te gen pwoblèm avèk jan radyo t ap fèt. Nou menm, nou se de jèn gason, se te nou 4 ou 5 konsa, nou te di konsa, nou pral fè yon radyo lòt jan. Avan epòk sa, pa te prèske tande mizik nan radyo avan tou. Èske w sonje 4 ou 5 moun sa yo? Pale, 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 Hein? Èske w sonje 4 ou 5 moun sa yo? Oh, bon, gen youn ki avè nou la, Pedro. Ok. Se mwen menm, Pedro, te gen Pipo, misye, bon non misye Philippe, epi te gen, oh, Pedro ka ede mwen, te gen Pierry, epi te genyen, oh, yon lòt gentleman, m bliye non misye, ale zòn Périclès. Périclès, se te Pepe. Okontrè, emisyon, se te The P Connection. Paske se te nou tout te kòmanse pa P, se te P, Polo, Pedro, Périclès, Pipo, epi Pierry. E se konsa nou te fè yon emisyon jis pou fè, pou jwe mizik, epi jwe mizik sòti de lòt epòk sa yo tou. Lè de twa mizik ap jwe nan radyo, se te sitou, se te Tabou, Kasha, System Ben, se sa sèlman ki te konn jwe. Nou menm nou te vle jwe lòt tip de mizik, bay lòt moun chans pou yo tande, bay moun chans pou tande lòt tip de mizik, paske te yon latriye lòt atis, ou gen nouvèl, pa egzanp, tip de mizik, nouvèl jenerasyon ki te fèk ap kòmanse epòk sa yo, You know what's so funny? That, when Pedro told me just now about the whole nouvelle génération, I was like, wait a minute, that's new music now? I'm like, no, there was an era of that. But we're gonna get back to that. So I want to ask Pedro the same thing. So, bonsoir, Pedro. Thank you so much for, I don't know. I know that. Pale, mwen anvi pale lontan la, ou konprann? Mwen anvi pale depi lontan, mwen anvi pale la. E tou sa Polo di yo, definitivman, se bagay nou toulède. No, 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 hold on. You're not gonna get away with it. I have a question for you. Doctor, lawyer, engineer, how did you get away with doing what you're doing now? And then what got you here? M raple m lè m kòmanse lan segondè an Ayiti, epi apre kwa, apre katriyèm, twazyèm, pwobableman, oubyen, epi m rive yon kote, m pase pou m al nan next class la, epi m di manman m, filozòf, se pa sa reyèlman ki enterese m. Li di m, bon, sa w ap pale avè m konsa? M di l, m ta renmen al yon lekòl pou m al aprann yon metye. M ta renmen travay pou m fè kòb. Li di m, oh, kisa w deside fè? M di, m pral Pòtoprens, m pral Salezyen. Pral kisa? Pòtoprens, m pral Pòtoprens, lè sa m te Okay. Ok. Epi m di, m pral Pòtoprens. M pral lekòl Salezyen Pòtoprens. Oh, ok. Pou m al aprann yon metye. Ok, ok. Epi m al Salezyen vrèman, m fè 4 an Salezyen, m aprann elektrisite. M retounen Okay pandan 2 zan, manman m trè kontan, trè satisfè pou sa m te di a, li te pataje opinyon avèk mwen. Rezon k fè ke m te wè l konsa, paske gen anpil zanmi ki vin rive yon kote ki fini, ki vin filozòf, ki fini. Nèg yo sou le pavé, nèg yo toujou la ansanm avèk nou ap bay blag. Nèg yo pa gen anyen y ap fè. Oh, wow. So, de ce fait, m te baze sou sa pou m di konsa ke si toutfwa m rive yon kote m fin filozòf, se pa menm bagay la k ap rive m tou. Pa kont, m vle aprann yon bagay. Epi m al Salezyen, m fè 4 an, m aprann elektrisite, m retounen Okay pandan 2 zan, m travay, epi m rantre Ozetazini. Epi m kontinye avèk elektrisite. Pou jwenn avèk Polo kounye a la, m kontinye an elektrisite, al travay, etsetera. Men premye djòb mwen vrèman pa t elektrisite. What was it? Ah, come on, you don't have to ask me that. I'm asking you a really nice question. Okay, all right, fine. Ah, premye djòb mwen, m t ap travay nan yon restoran italyen. Ok. Kote ke m t ap ede fè bagay ke jiska jodi a m pa janm manje. Spaghetti. Spaghetti. So, not really. So, se te premye djòb mwen vrèman. Se apre sa kounye a la, epi m vin kòmanse travay an elektrisite. Ok. Donk, men, kèlke 3 zan, 4 an apre Ozetazini, nèg kòmanse, you know, nan Fort Lauderdale, nèg kòmanse ap konnen ki sa k pase, kòman City ap mache, ki kantite, kiyès Ayisyen k bò isit, ki kantite Ayisyen k genyen, epi m kòmanse fè kontak. Ok. Epi se konsa m vin rankontre avèk Polo. All right, so I'm gonna mute my mic for a second. So Polo, I would love to hear how this love story started. Love story? I call it a love story. Let me tell you why, but I'm gonna Let me tell you why I say this is a love story. Love is not only about a man and a woman or having a relationship with the opposite sex or a sexual, yeah, relationship. I always believe that their love shows up on so many different levels. And then with love also comes respect. Fò w respekte moun ke w renmen an, other than that, si w pa ka respekte moun nan, franchman, èske w renmen moun nan vrèman? And I call it a love story because I've watched you guys. Konprann, depi mwen genyen umpteen years ago, it's been more than 30 years. Yes, I do. It is. Polo, èske w wè jan moun pè? I don't get it. It is a love story. Yes, it is. M dakò avè w, m dakò avè w, m dakò avè w, m dakò avè w, e m konprann e m dakò avèk ou. Yeah. Okay. I do believe it's a love story. So I would love to, I'm gonna mute myself, unmute you guys. I would love to hear in both of you having a conversation, like, how did your love stories, how did that story begin? Because let me tell you why. Paske sa m vin wè, sa m vin reyalize in watching the two of you grow all these years, I've seen you guys not argue, but disagree. And I've seen you come to terms within that disagreement. And so I want to hear the love story. Go. Yeah. Well, apre, like, kòm mwen t ap di oparavan, apre 3, 4 mwa konsa, nou kòmanse ap fè vire won, al jwe, kòmanse jwe foutbòl, rankontre zanmi, epi nou vin rankontre Polo, te gen yon, se pa yon òganizasyon, se te yon òganizasyon Polo, a wè? Wi, wi, e te gen yon, wi, yon òganizasyon. Kòman te rele non l te rele ankò? Li te Univers des Jeunes. Exactement. Se yon ti gwoup, bon, se yon ti gwoup, li te rele, li te yon gwoup atistik, slash literè, slash monden, kote nou t ap eseye fè aktivite anndan Fort Lauderdale, lè sa a, pou te kapab mete anbyans pou jenn gason, jenn fi. Wi, pou kòmanse fè rekonèt gen yon kominote ayisyèn vrèman ki ap grandi bò isi a, ou konprann? E se konsa tou pou omwen jenn moun tou ki sot nan peyi Dayiti, e moun tankou nou, pou yo retranpe yo, paske pa t gen anyen ditou, ditou, lè n di pa gen anyen, pa gen anyen ditou, ditou, pa gen okenn anbyans, ou pa gen moun pou pale, se tankou yon kote lè w la ou santi w izole. E nou te de twa jenn gason, epòk sa, bon, te gen yon gentleman yo rele Laens Charles ki deja lese mond lan, ke m raple m trè byen, epi avèk de lòt gentleman, epi nou te gen yon lòt, nou ap chèche moun pou nou te mete quelque chose sou pye, e se nan sans sa nou te gen yon òganizasyon ki te rele Univers des Jeunes, kote chak dimanch nou te konn rankontre, nou pale de tout et de rien, bay blag, jwe, epi òganize, planifye aktivite, swa bal, konsè, tip de bagay sa yo pou mete anbyans nan Pou mete aktivite nan kominote a. Donk se egzakteman sa l te ye. So kounye a la, nou vin rive yon kote, e apati de la, bon, e nèg kòm, nou vin travay menm kote, nou travay nan menm konpayi elektrisite, eksetera. Donk, you know, nou pase yon laps de tan ke n ap travay nan menm konpayi, nou gen dwa nou toulède kite konpayi sa, apre nou toulède al nan menm konpayi ankò. So, se pa jis sèlman fè biznis lan, men an menm tan tou, travay, alepòk sa, travay, gen yon djòb, e 9 to 5, alepòk sa, nèg te konn travay nan menm konpayi egalman. But nou vin rive yon kote, nou reyalize ke nèg kòmanse ap tande kèk grenn emisyon trè ra ki te egziste alepòk sa nan radyo. Sa n ap tande nan radyo yo, mwen menm pèsonèlman, li kòman rive yon kote, li kòmanse deranje m. Sa m ap tande yo, m di, li pa posib pou yon nèg gen yon emisyon radyo. Ban mwen egzanp. I would love to an example. Yeah. And then give me one. Continue. Yeah, pou nou kontinye, yon fwa ankò, n ap salye tout zanmi Prekosyon pa kapon yo, a wè. Yeah. By the way, ou konnen chak lè m di prekosyon pa kapon, m toujou gon bagay ke m ajoute dèyè l? What is it? Can I do that? Yes. Lave men, met mas, bay distans, sove lavi. Say it again. Lave men, met mas, bay distans, sove lavi. Amen. Yes. So, epi n vin rive yon kote, nan tande emisyon, kèlke grenn emisyon ki te egziste, trè ra, pa t gen anpil, petèt pandan wikenn sèlman, alepòk sa a, pa t ko reyèlman gen emisyon radyo. Epi, pawòl ke n ap tande ladan yo, kòmanse rive yon kote, kòmanse deranje zòrèy seryezman, Pawòl nèg ap di lan emisyon radyo, se kòmsi m ta di w, si m gen yon pwoblèm avè w, epi men menm alepòk sa m te gen yon show radyo, m pa ka tann pou show radyo a rive pou m al regle avè w lan mikwofòn. Really? Oh yes! Yes, alepòk sa. Oh yeah, pale anpil betiz. Epi kounye a la. Like cursing and stuff? Yes. Epi kounye a la, n ap pale avèk Polo, m di kèt Polo, e bagay sa fò nèg fè yon jan avè l, paske men, si n rive, kounye a n poko gen pitit lan kominote a, lè n rive lan yon pwen ke n gen timoun, nou gen pitit, meyè fason vrèman timoun nan ka swiv sa yo rele kilti ayisyèn nan, se tande radyo ayisyen yo avèk granmè yo, pa vre? Okay. So then my question is, I'm sorry. At that time, were you, my question is that, did you feel like already that you wanted to do something for the community? That was your main goal? Èske nou te leave behind like the type of music that you want to change, or was that part of it too? Or so te gentan wè te gen yon pwoblèm, the way that we were doing radio and you wanted to change that for our community? Which came first? Was it your plezi oubyen was it the actual community that came first? Pou mwen menm pèsonèlman, okay, at the beginning, pou kòmanse vrèman, nou wè ke pwoblèm sa, se yon pwoblèm ke nou menm, e lan kat zanmi sa yo, senk zanmi sa yo, Polo, Pedro, Pericles, e Philippe, e Pierry, Five Ps, m panse ke nou menm nou te ka fè yon bagay pou sa. E linik bagay nou te ka fè vrèman, se mete yon emisyon radyo sou pye, epi apati de la, moun sa yo k ap fè radyo alepòk sa, konsa, pou nou envite yo tande, pou yo gen yon ide egzakteman lè yon nèg lan yon mikwofòn, kòman vrèman ou itilize mikwofòn nan. Ou pa oblije itilize mikwofòn nan pou pale, pou joure a yon moun, pou pale lèd a yon moun, pou se lè ou pral rezoud pwoblèm. No. Donk, sa vle di ke se te youn lan rezon esansyèl ki fè ke, alepòk sa, li te parèt vrèman enposib pou nou menm, pou nou te fè sa, an menm tan tou, nou pa t ka evite l, kwa. Right. Polo, you wanna chime in? Plezi yo vin aprè. Lè yon nèg ap jwe mizik alepòk sa, yon seri de mizik moun pa konn jwe, etsetera, etsetera, oubyen di yon seri de bagay, se di ke se te plezi a vrèman vini. Men sa, li te reyèlman enpòtan alepòk sa. Polo, did you feel the same way at that time? I did, byen ke, pou m di w tou, mwen m ta mete l 50-50, 50-50. Yeah. Paske m te fè, pa egzanp, youn nan, m ka di, orè ke m te genyen, se ke, byen ke mizik pa t janm jwe souvan, men lè se te, kòm mwen te di w deja, se te gon seri de mizik ou pa janm tande. Pa egzanp, epòk sa, se epòk yon gwoup tankou an Ayiti, yon gwoup tankou Zèklè, Oh yeah, oh yeah. Trè popilè, se pa yon mizik ou janm tande sou radyo bò isit. Tout bagay sa yo fè ke ou konn ou santi omwen ou gen plas ou la, ou ka fè yon diferans, ou ka pote quelque chose, si m te ka di quelque chose, si m te ka ajoute yon bagay, Polo, m ta di vrèman, apati de nou menm, vrèman, mizik nouvèl jenerasyon an kòmanse reyèlman ap jwe lan radyo. Wi. Lè w pwen tèl, m te ka di w, gen yon seri de nèg ki gen yon seri de albòm, jenn gason, lè w al lan yon diskè, ou gen dwa pa wè albòm nan chita lan yon kwen kèlkepa. Non sèlman moun p ap jwe lan radyo, menm ekspoze, pa menm ekspoze l vrèman paske yo pa konn atis sa a. Sa se, m te ka ba w yon egzanp, Jacques Sauveur. Ah, okay. But like, let me, can you compare, èske nou kapab konpare yon music of today that's really a Haitian type of music that's really not played on the radio? That you can compare to the nouvelle génération of back then? Byen ke bagay yo konplètman diferan, se pa menm bagay ditou. Ditou, jounen jodi a, tèlman gen outlet, tèlman gen kote pou moun jwe mizik, li konplètman diferan. Nan epòk sa yo, e si pou m te ka mete l nan kontèks pou ou, Shirley, to put it into context, e te gen djaz tradisyonèl yo ke w konnen ke papa w te konn koute, se Tabou, Skacha, System Band, Koupe Kloure, Wi, wi, wi. Bossa Combo, you know. Bossa Combo, ou konprann? Yeah, yeah. Wi, wi, wi. Ou te konn fè papa w plezi, manman w plezi pou te konn avè l. Yeah, of course. Oubyen tou, bon, oubyen tou, yo tèlman w ap koute yo bò kote, ou tèlman ap koute mizik sa yo bò kote yo, yo pase l ba ou menm otomatikman, e san okenn efò. Men pa kont, te gen yon lòt tandans mizik k ap vini, tandans sa a, li pa t gen, li pa gen moun nan dyaspora ayisyèn nan, pa t gen vrèman moun ki te prêt à, pa gen moun ki anbrase l, ou konprann? E paske sitou la, majorite moun ki te nan radyo, se moun ki te jenerasyon avan, ki te plis enterese avèk tip de gwoup sa yo. So, vin fè ke ou menm lè w ap vini, ou jèn, epi ou avèk, m pa konnen, jan w leve et autres, li ba ou, li fè w ouvè, li fè w gen zye w ouvè sou, ou konprann sa m di w lan, bagay ki tou nèf k ap vini. Tip gwoup de, tip de mizik sa yo, li te atire atansyon yon nèg, yon nèg te vrèman enterese avèk yo, e nou konnen, si nou menm nou te renmen li, moun ki nan gwoup, moun ki nan laj nou, nan epòk sa, oubyen moun ki pi jèn pase nou, yo ap enterese ladan li. So, ansanm de rezon sa yo fè ke nou te vrèman, vrèman enterese a mizik sa. Mwen, pèsonèlman, m te renmen mizik sa yo, se byen ke m renmen konpa tradisyonèl mwen, men m te santi tou, te gen nesesite pou omwen bay, give the airtime to, ou konprann sa m di w lan, tip de mizik sa yo, ou konprann? Okay. So then, as a love story continues for both of you all, I think that, and for that, what I've seen, and none of you guys, neither of you guys mentioned about my love story yet, but I believe that, knowing you each individually, mwen vin reyalize ke nou toulède gen respè, nou toulède respekte a lot of different things about people in general. And that's one of the things that I think that that's a quality that the both of you share, is that nou respekte moun, nou respekte every different ideas. Mwen reyalize ke nou respekte. Because I remember te gen yon tan tou, your show got a little political back around Aristide. You guys want to talk about that era when you guys were... You thought I forgot, huh? When it's come to politics, it's all about Polo. Well, li pa vrèman politik vrèman vre, oubyen m te ka di, wi, un petit peu, un petit peu. Lè sa m t ap goumen pou l pa t politik vrèman. I was fighting so far, so hard. Pedro te vrèman kont pou kesyon politik al pa ladan. Men, I just wanna tell you, yeah, I wanna understand, because I remember there was a lot of, like, a lot of different political things going on. You had Aristide, yeah, it's, yeah, there. So then I wanted, so what, you guys did turn to politics a little bit, then what geared you back? Non, non, m ap di w, li te gen yon touch politik, pa egzanp, Polo, Pedro se moun nan ki pa t janm enterese a politik ditou, ki pa t enplike, ou konprann, nan kesyon politik. Men mwen menm, m te vrèman enterese, men pa politik vrèman vre, non, m enterese a aktivi-, mwen, antanke Ayisyen, m panse gen yon kontribisyon, nou zòt ki Ayisyen, menm lòske nou nan dyaspora, kèlkeswa kote nou ye a, gen yon kontribisyon nou ta dwe pote pou tout Ayisyen, an prensip, menm Ayisyen ki pa fèt Ayiti an, renmen Ayiti. E sur ce, pou, si w renmen yon bagay, il faut que, keseswa w renmen, ou renmen yon fi, ou renmen yon gason, ou renmen, tout sa w renmen, ou ta dwe vrèman vre pote kontribisyon ou pou l ta jan w vle l la. E Ayiti, m panse ke nou zòt ki nan dyaspora, nou gen yon minimòm kontribisyon pou nou pote, e n ap di w politikman, nou panse nou menm nou gen grenn sèl pa nou pou nou pote. Sur ce, sa te fè mwen vrèman enplike seryezman. Men pa pou di w, paske lè w di politik lan, se, nou te konn bay anpil enfòmasyon, e asire ke enfòmasyon an balanse. Nan epòk sa, nou te gen yon jounalis ann Ayiti, ki se yon bon patnè jouk jounen jodi a, se byen Job Maurice, ki trè bon, ki te kapab ba nou, ki te kapab omwen bay enfòmasyon, yon enfòmasyon vrèman trè, trè, trè objektif nan lè l ap livre enfòmasyon. E lè sa, e sa vin otomatikman tou vin fè n parèt yon ti jan angaje politikman. Men Polo, si w vle m ajoute, politik, ou konprann? Polo, si w vle m ajoute quelque chose rapidement. A lepòk sa tou, nèg te gen yon show televizyon, télé haïtienne, pou m pa di m, yeah, alò m vle di w tou. No, it was a segue. Yes, keep going. Pou m te di w tou, kote ke chak semèn ki gen enfòmasyon, ki gen tep nouvèl k ap sòti de Ayiti. Kiyès ki te gen télé ayisyèn? Nou menm, Really? PMP, PMP Production. Shirley, Polo, Pedro, Nancy, et cetera, et cetera. Right. So, chak semèn, nou, tep nouvèl ap sòti ann Ayiti k ap rantre. Se di ke a lepòk sa, se pa sèlman nan radyo nou te konn ap bay nouvèl d Ayiti oubyen korespondan k ap rele, entèvyou avèk diferan politisyen, men menm sou televizyon egalman, nou te toujou reyèlman, kòmsi n ta dwe ap ba moun yo enfòmasyon ke yo bezwen. Se youn nan epòk ki fè ke, a lepòk sa, m panse ke PMP te lan top. You were, you were. Yeah, PMP te lan top, ke l te radyo, ke l te televizyon. Yeah. N konnen ki k ap enfòme kominote a. Fè swivi nan sa Pedro di an, e pou, oubyen tou pou reponn avèk Shirley. Nan epòk sa a, pa t gen tout outlet sa yo, pa t gen tout yon pakèt emisyon radyo, sètadi, si w la antanke outlet, ou oblije fè mesaj, ke l te kiltirèl, ke l te politik, ou oblije fè mesaj la pase. E nan sans sa ke ou te ka wè l gen yon, m pa konnen, yon politic spin, men li pa t sa vrèman. Pa egzanp, se te jis ap enfòme. Pa gen lòt televizyon, se nou sèlman ki prèske te la. Sa vle di ke, ey, bon, di bon, senatè a vini oubyen politisyen ap pase bò isi an, pa gen asòti de la. Si pou l pase, si gen yon kote pou l pase vrèman vre, si gen yon kamera ki nan epòk sa pa t ko gen tout kesyon televizyon sa yo, se te nou menm, sur ce, nan sans sa a, nou te an sòt louvri pou pase tout kalite enfòmasyon, enkli sa gen pou wè avèk politik. Ou konprann? So, se sa li ye vrèman. Okay, so do you agree that some mesaj, because I guess tout bagay lakay nou has something to do with politics. In most countries that are, in most third world countries, everything, your food has to do with politics, what you drink, you know, how you travel, everything has to do with politics. Èske, am I right in saying that it really didn't turn political as I thought, or maybe it was just, you were just bringing news from home to the locals that were living here at the time? Li kòrèk, men gen moun k ap apwoche l politikman. Pa egzanp, gen moun ki kapab, pandan w ap bay enfòmasyon an, ki otomatikman asosye w avèk yon gwoup oubyen yon lòt. Gen moun w ap bay enfòmasyon an ki otomatikman give you, you know, put a tag on you. You see what I mean? San pou otan, li gen dwa pa sa vrèman vre. Si pa egzanp, w ap bay enfòmasyon an, byen ke, kòman di w, nan epòk sa, nou te gen yon jounalis, de, sa de radyo, nou te gen yon jounalis yo rele Job Maurice, ki te trè, trè objektif nan jan l bay enfòmasyon. Men pa kont, si moun nan w ap bay enfòmasyon an, li kont li, e otomatikman, li mete w nan lòt kan, ou konprann sa m di w lan, e ou te jwenn sa, e sa koz ki fè ke anpil moun ba l, omwen mete yon bon, mete yon tag sou ou kòm moun ki nan politik, men pa sa l te ye ditou, ditou. Se te yon outlet ou te genyen, e nan outlet sa, kalite enfòmasyon pase. E n ap di w tou, nou se te, petèt menm lòske kòmanse gen lòt emisyon radyo e ot, nou se youn nan ra emisyon ki pa t sèlman fokis sou politik oubyen ki te fokis sou, m pa konnen, swa mizik sèlman. Li te varye. Pa egzanp, ou ta bezwen enfòmasyon kiltirèl, w ap jwenn li, e se sa nou te gen yon jounalis nou te vrèman apresye, k ap ba ou tout aspè, tout sa k ap pase anndan sosyete ayisyèn nan, ke l te nan kilti, ke l te nan politik, sèt, mizik, kèlkeswa sa l ye an, li ba ou yon ti kal de chak. So, nou te youn nan ra, nou ka di outlet ki te an sòt fè sa. E Polo, youn nan rezon yo, se ke yon nèg te toujou ap chache sa k ap sòti lakay nou, nou pa vle tande sèlman bagay negatif k ap sòti lakay nou. Nou vle chache bagay ki pozitif yo tou pou n ekspoze yo non sèlman ba kominote a, men ba etranje a egalman. Ou konprann? Bon, sa vin fè m panse otomatikman a youn nan bagay pa Polo t ap travay sou li, sitou alepòk PNP, The Other Face of Haiti, right, Polo? Yeah, yeah, L'autre visage d'Haïti. Sa vin fè m panse a sa otomatikman. Donk, se jis. L'autre visage d'Haïti, se te yon pwojè ki te vize vann Ayiti, vann yon lòt Ayiti, vann lòt vizaj Ayiti an. Paske depi w di Ayiti, se koudeta, se mizè, se, ou konprann, pandan se tan, nou panse gen lòt bagay peyi an t ap ofri, e jouk jounen jodi an. So, nou panse li te esansyèl pou nou te vann lòt vizaj peyi. And ou konn yon bagay se ki malonèt vrèman, ki reyèlman malonèt, paske lè, m p ap di etranje, m ap di ameriken an tou bònman, lè l al ann Ayiti, l al pran plezi l, imaj ke l ap ba w lan televizyon isit de Ayiti a, se pa la l al pran plezi l. L al pran plezi l kote l vrèman l konnen ke l ka pran plezi l la. Pandan ke li isit, kounye a la, lè y ap pale w de Ayiti, se imaj sa vrèman, kote ke yo pa p menm ale lè, yo pa janm ale lè ann Ayiti, se imaj sa y ap ba ou. Donk, yeah, se te tout bagay sa yo ki an reyalite te vin koze ke yon nèg vrèman. Èske mwen menm, èske m te enterese byen oparavan a radyodifizyon, eksetera, eksetera? M raple m, well, petèt moun ka ri, men m ap di l kanbyenmenm, I don't mind. M raple m, premye entèvyou m t ap fè lan yon radyo, Okay, lan vil ke m te grandi an. Li t ap fè yon entèvyou avè m. E aprè n te fin jwe yon match foutbòl, nou te chanpyon. nèg ki t ap fè entèvyou avè m nan, se te yon nèg ki te dans l'armée également, men an menm tan tou, misye te nan emisyon radyo, misye te gen yon emisyon spòtiv nan estasyon radyo ki te nan vil la. M sonje ke misye ap di, ah, gon match final ke w pral jwe la, definitivman, e di m non, kisa, Jabon, kisa w pral fè la pou bat ekip sa an final? M di, ah, lè w ka pare, nou pa gen chwa la, nou tout dwe, nou dwe jwe pye e men. Misye di m, ah, lan foutbòl pa gen men non, depi w gen men w pap janm gen non. Oh, wow. Wow. Donk, alò, apati de la, m te kòmanse gen yon feeling pou radyo a. Ou konprann sa m vle di w? Apati de la, m te kòmanse di, yeah. E lè m fèk vin bò isit, nèg kòmanse nan radyo, m raple m premye reklam ke nou jwenn. Nou pral eseye anrejistre reklam nan. Epi, te gen de zanmi, twa ou twa zanmi fi la. Youn nan bagay ke nou toujou genyen nan sa n ap fè yo, nou toujou gen zanmi fi ki akonpaye n, ki wè ke sa n ap fè a, li reyèlman pozitif. Yo vle travay, yo vle fonksyone ansanm avèk nou. Because I remember, and I'm gonna hold on. Menm epòk sa, there was like a whole big fanm movement. With, and then there was a whole, there were two other movements that were going on around that time. There was the AIDS movement around your time, and then there was always a big women's initiative. Epi te gen Colette Jacques, who was in New York, who was also a big time feminist, and, you know, and then a feminist, and she also fought for a lot of Haitian AIDS rights and stuff. So I know that you guys had a lot of different, epòk sa te chaje. You know, chaje with so many different things, because mwen sonje ke pa lwen, pa twò lwen kote PMP te ye a, se la yo konn fè manifestasyon on Sunrise Boulevard. Yeah, la, yeah. Haiti, no peace, yeah, on 3e Avenue Nordiste, yes. Yeah. Avèk Pastè Jean, et cetera. Yes, yes. So then, my question to you is that, also, thank you because you guys gave me my debut. Mwen te interview, I forget who it was, I think Farah Juste. Yeah. I interviewed her. Ouais. But nou panse ke m pa konn pale kreyòl kounye a. Imagine 30 years ago. I don't know how the Creole was so malouk. It was brown, yellow, orange. There was so many different colors. But the good thing is that you guys believed in me, and I don't know why that happened, but M gen enpresyon, epòk sa, gen plizyè bagay, sitou lè n ap pale de televizyon. Wi. E pa t gen, kòm di nan sans sa n ka di, efektivman, nou te youn nan pyonye yo. E nou panse tou, lè w nan televizyon, ou se imaj w ap vann. Nou te bezwen meyè imaj lan, youn. E yon televizyon tou, se tankou yon, it's like a mirror. E se kote ou ba kominote a chans pou l wè, pou l wè tèt li. Wè tèt yo. Oh, ok. Se touzotan ou kapab jwenn, ou kapab moun sa yon chans pou ou menm, n ap pale de telespektatè la, touzotan ou ba l yon chans pou l wè, pou l wè yon bagay ki pozitif, e, yon bagay sitou ke l pa wè souvan. Wi, ou ba l yon chans vrèman vre pou l bati karaktè l. Sur ce, nan sa, e sitou n ap pale jèn, deja ou te trè jèn, 18 an. Lè pa egzanp yon timoun ki nan laj sa yo, ki nan high school oubyen ki nan middle school, lè l wè yon ti ayisyèn, ki, menm lòske jan w te di an kreyòl la te malouk, men ki idantifye li, e sitou epòk sa yo, ki pou jèn nan idantifye l kòm ayisyen an, se te, li pa t osi fasil. Lè jwenn yon jèn timoun ki apeprè nan laj li, ki trè pre, trè pre laj li, ki idantifye l epi ki antre anndan kilti ayisyèn nan, k ap fè efò, k ap batay, k ap pwodui, lè sa a, ou gen chans vrèman vre pou te ede jèn sa yo. M pa konnen, ou bay yon modèl pou yo swiv. Ou konprann? Se ansanm de rezon sa yo ki fè, pa egzanp, moun tankou ou, ke nou di w konpliman tou, epi w toujou kenbe. Konpliman, yeah. Yeah. Kenbe. Non sèlman n ap di w konpliman, e nou pa ka inyore e paran ki te grandi w yo. Nou panse ke se akoz de yo menm tou, paske ou te gen dwa fè chemen w tou bònman. N ap fè yo konpliman egalman. E pandan n ap di sa, m raple m n ap pale avèk dènye pitit fi m, e sa gentan petèt kapab gen 5 semèn, n ap di l konsa ke she's looking for a part-time job. M di, by the way, ou kapab travay kòm yon translator oubyen yon entèprete bagay sa yo. Li di m, sa w vle di pa la, Daddy? M vle di w konsa ke ou pale kreyòl ase kote ke ou kapab tradui pou yon Ayisyen ki pa pale anglè definitivman. Li di, oh, papi, ah, non, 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 m pa kapab. Kreyòl mwen sovaj amò, kreyòl mwen bèt. M di, sa k fè sa? Li di, ah, kreyòl mwen malouk, m p ap kapab. Se sa, m panse a ou menm, by the way. Yes, m panse a ou menm, by the way. All right, so then my next question, before I want to remind everyone who my guests are on Prekosyon Pa Kapon this evening. So excited. Well, I'm still excited. I'm honored. Nou gen, who I call the dynamic duo of Haitian radio, Pedro Jabouin and Olva Polo. They are here with me live in the studio. And I'm so excited that you guys are here with me to share. And I know that mwen konnen ke sa se yon bagay ki rè, ki trè ra. The reason I wanted to explain to you guys again, rezon fè ke mwen menm avèk Diona te kòmanse yon emisyon radyo, period. E se paske gen anpil enfòmasyon oubyen not only information, but also people that our public would like to hear from. Lè w tande Polo avèk Pedro, ou ta toujou panse ke you guys are so far reached. Like, yon moun tankou Pantal ki te la lòt jou, oubyen Joey Omistil, oubyen Sergio, I want to make sure that our people are still, they still understand that they can still connect. You know, that you guys are real people. You guys have real lives. So my next question to you during our conversation, again, I thank you guys for joining me. M ta renmen remèsye ankò oditè avèk oditris yo. E pa bliye ke ou ka toujou tande sa nan Haiti District on our Facebook page. Epi we're gonna show it again on Facebook Live later. But I know that besides travay ke nou te gen, travay ke nou gen, mwen konnen ke se pa radyo sèlman ke nou fè pou ede kominote a. Mwen konnen ke nou fè anpil lòt bagay pou ede kominote a tou. But how did your family and how did you keep your family, or was that hard on your family? Please be as honest as you can, because actuellement, some of our heroes are our failures who show, you know, how they overcame something. How did this affect your families, and then how did you deal with it to, you know, to just hold the family lifestyle down? And I'm gonna leave the mic down to you guys. Can I start first, Polo? M raple m, pwobableman 6 an, 7 an de sela, m t ap fè yon entèvyou avèk Nono Jean Baptiste. Nono Jean Baptiste ki te okipe aktivite foutbòl, etsetera, etsetera, patisipe nan, you know, seleksyon nasyonal. I think all of our people know who Nono Jean Baptiste. I'm pretty sure. And then, m rive yon kote, lè sa nèg te gen yon show televizyon ki te rele, ki sa ankò, m pa menm sonje. E epi, m poze misye yon kesyon nan entèvyou, ke misye di m, Pedro, e ou poze m yon kesyon la ki ekstrèmman difisil, men se ou menm sèlman ki reponn kesyon sa. Si se te yon lòt moun, m pa t ap reponn. Epi misye di m, ou wè tout pawòl k ap pale, etsetera, etsetera. E m rive yon kote, akoz de foutbòl, m pèdi sa, m pèdi sa, m pèdi sa, m pèdi fanmi mwen tou. So, otomatikman, ke w poze kesyon an, sa fè m sonje egzakteman alepòk, te gen entèvyou avèk misye, m te poze l yon kesyon. Epi se sa misye te reponn mwen. E m pa pral reponn ou menm bagay la mwen menm, men m ap di w konsa ke alepòk sa, yes, fanmi mwen te soufri, sitou lè m kòmanse, lè m vin gen premye pitit mwen. Te soufri nan yon sèten sans, si w vle m onèt avè w. Nan yon sèten sans kote ke, e sa m ap di la tou, m espere ke gen nèg k ap tande l, k ap eseye konprann li egalman. Petèt sa ka chanje yon ide. E kote ke lè wikenn, m pa t yon nèg ki te konn lakay mwen ditou. Alepòk sa, nèg te gen yon emisyon radyo ki kòmanse depi a 6 è pou minui, 8 è pou minui. Sètadi ke di lendi o vandredi, w ap rantre lakay ou ta. Epi lè wikenn ou pa la. Lè ou pa la kounye a la, imajine ke Tabou Combo ap jwe. Epi ou gen yon show televizyon. Kounye a la, ou oblije al nan Tabou Combo pou al fè entèvyou avèk des artistes. E sesi chak wikenn, di lendi, samdi, dimanch, vandredi, samdi, dimanch. Donk, si m di w alepòk sa, fanmi la pa t soufri de sa, de absans mwen, de mwen menm ki deyò toutan. Wi, yo te soufri l vrèman. E byen ke How did you fix that? Have, you know? Lè l vin rive yon kote, m santi ke mwen menm, pou mwen menm, alò m ap pale w de mwen menm, dabò, jan bagay yo te ye pou mwen menm alepòk. Lè m vin rive yon kote vrèman, m santi ke Li pa fè sans. Lè m vin rive reyèlman kote m santi ke li fè mal, se yon jou m ap rantre lakay mwen. M te sòti dimanch swa, m al filme, n al filme yon show televizyon, edite, eksetera. Lè m kite kote nou te ye a, li te ozanviwon de 6 è di maten, lè m rantre lakay mwen te 7 è. Lè m rantre lakay mwen, m jwenn pitit fi m ansanm avèk madanm m deja prepare pou yo al mennen pitit lekòl pou al nan travay. Lè m rive la, kounye a la, m santi ke m kraze. Epi m fèmen je m, m di, holy cow! So, apati de la, m vin reyalize ke bagay yo p ap ka ret konsa vrèman, fò yo ta dwe chanje an reyalite. Donk, kòman l vin ranje, kòman m te ka fikse sa alepòk sa? Linik fason m te ka fikse l, m te ka wè l te ka posib, se eseye evite patisipe lan tout sa m ap patisipe yo, eseye yon kreye tan pou lakay mwen. So, lè n vin rive yon kote show televizyon kanpe kounye a la, bagay yo vin parèt un petit peu plus facile, mwen m gen plis tan kounye a la pou m pase lakay mwen. Donk sa vle di ke fanmi nan reyèlman alepòk sa l te kapab soufri, ou konprann? So my question is that, what would your advice be? He saw that, what would your advice be to the younger Pedro on that subject specifically? Well, no matter what you do, kèlkeswa sa w ap fè nan lavi a, e pran an konsiderasyon tout sa ki nesesè pou fè. Si w gen yon fanmi, an reyalite, youn nan premye bagay ke w konnen ke l nesesè, ot ke travay ke w fè, ki ka bring the bread on the table, apre sa ou bezwen tan pou pase avèk fanmi w egalman. Awesome. Thank you. Paula, I'd like to ask you the same question. Mwen, youn nan bagay, pandan yo t ap pale la, misye voye m trè lwen. Dezole, man. E genyen sa yo rele, gen sa yo rele, dans yon sèten sans, m te ka konsidere, nou te ka konsidere tou kòm trailblazers. You were. Moun ki rantre e nou te pran l trè o serye e lè sa a, ou vin tankou se, ou vin santi w an misyon. E te gon epòk, se pa sèlman, ou ta fè bagay yo, ou pa t wè tèt ou, ou te wè dabò kominote a. Sa fè te gon epòk, nou te nan radyo, nou te nan televizyon, nou te nan foutbòl, nou nan tout bagay, tout santi, tout kote santi gon bezwen, nou santi gon vid, n ap pran fason pou nou konble vid la. E la grande majorité des fois, ou pa gen sipò, ou pa gen ase d'ankadreman pou ki ta ede w leve pwa. Sa se te youn nan pwoblèm yo. Lòt bagay ki te genyen tou, nou an sòt, nou pa t businessmen. Jounen jodi a, m ka di w, I'm not a business person. E, paske businessman nan, li pa fè anyen sou emosyon, li wè, avan tout l antre yon kote, li gade rezilta final la nan fen jounen an, se kisa, you know, se kisa l pral jwenn. Alòske nou menm nou pa t la, nou de referans, nou t ap gade pou nou wè kisa, èske sa ap bon pou kominote an, èske moun ap jwenn plezi ladan li, èske pa egzanp nan kesyon foutbòl, foutbòl pa t ap pote lajan ba nou, men nou fè lontan ap òganize yon tounwa foutbòl, okontrè se kòb n ap pran lòt kote pou te feed, nou te menm eseye mete sou pye yon lig et autres, se te kòb ke n ap pran lòt kote pou te feed, m ka di, mouvman foutbòl la. E li pa t ap pote lajan, ou konprann? E sa vin fè ke, nan sans sa a, nou panse ke nou, mwen menm pèsonèlman, m panse nou fè anpil erè, e erè nan sans kote nou te bay tèt nou twòp a yon seri de mouvman ki an sòt, li te mande twòp de ou menm, epi ou pa t gen, ou pa jwenn an retou, ou konprann? E sa vin fè ke, bon, byen ke sa vin fè ou, m te ka di, you pave the road for, pou yon pakèt moun, pa egzanp, nan kesyon de televizyon, nou pave the road for others, yon pakèt moun ki lè yo vini, ki gen anpil challenge, men gen bagay ke nou te fè ki rann, ki te ka rann bagay, ki te ka rann kesyon televizyon an bon, bokou pli fasil pou yo menm. Menm lòske te ka wè l difisil, wi, men gen anpil ladan yo nou panse se chemen ke nou trase ki fè l, ki te ka fè l parèt un ti peu pli fasil pou yo menm. Ou konprann? So, vin fè ke, nan sans sa a, èske m gen regrè? Pafwa m konn di m gen regrè, nan yon seri de bagay, nan yon seri de pozisyon, nan yon seri de tan ke nou bay nan yon seri de bagay. Men pa fot. E pafwa tou, m konn rete, m di, wow, you know what, nan fen jounen an, nou gen dwa pa gen, we don't have too much to show for it. Nou santi ke nou te pote kontribisyon nou nan epòk sa a pou ede, sitou nan Broward County, pou nou te, pou omwen, pou te rann kominote sa a vin sa li jounen jodi. Byen ke jounen jodi a, m prèske pa, Broward County prèske pa menm. E raman m pase la, ou konprann? You know what? That's not nice. Nou te vrèman kontribye, nou te vrèman, bon, wi, nou pa gen biznis la, biznis nou pa la ankò, ou konprann sa m di w la. Men pa kont, nou te vrèman kontribye seryezman nan epòk sa pou rann Broward County sa l devin ye a. Okay, nou gen at least about like 5 or 6 minutes left on the show. But what I wanted to ask you, Polo, what would you say to your younger self, like the young Polo, the young Olva? What would you say to him back then? Because I know that sakrifis ke nou fè a, I think it was worth it because a lot of people piggybacked on what you guys have done over the years. But what would you have, what ki advice ou gen for your younger self, real quick? Bon, li ti jan difisil pou m di w paske dans la mesure où yè avèk jodi a se de bagay diferan. E bagay ki chanje kounye a, m ap gade kounye a radiodifizyon, jan l ap fèt la, èske w kote m ye avè w? E si, men pa kont, mwen, m panse, mwen pèsonèlman, mwen t ap bay mwens tan, m panse m te ka bay mwens tan a, m ta bay mwens tan nan yon seri de pwojè ki an sòt de pwojè vyab, de pwojè vrèman vre ki te itil kominote a, men m panse m ta bay mwens tan ladan yo, m ta bay plis tan a, m pa konnen, a moun ki pi pwòch avèk mwen, a fanmi m, byen ke anndan PNP n te kreye yon fanmi, paske We were a big family. Bon, Pedro, se jan w di a, he's my brother. Ou konprann sa m di w la? E nou an sòt te kreye yon fanmi. Si m t ap kòmanse jounen jodi a, m gen enpresyon m t ap bay un petit peu mwens tan a, byen ke de fason m te balanse tan m tou, wi, de tout fason avèk fanmi mwen, e, wè, e paske m te gen yon chans kote yo te akonpaye nou nan tout sa n ap fè ansanm avèk nou, men m t ap bay mwens tan, m t ap bay plis tan avèk moun ki pi pwòch avèk mwen yo, so. Okay, so then I'm gonna start with you, Pedro. If you had three words to describe how you and Polo maintain your relationship after 30 plus years, give me, you have three, Polo, I'm gonna ask you the same question. Si w te gen twa mo that would describe your relationship with Pedro and how it's lasted over 30 years, what would those three words be? Respè. Aksepte l, aksepte l. Ou pran pawòl mwen, ou pran mo pa m lan. Ah, se, e mwen, m te poze kesyon an avan, e pa tou menm. Respè, respè. Ou ka toujou di l tou, si se sa l ye. Aksepte l pou moun ke l ye a. E vizyon pwogresis, kwa. Nou toulède lan sans sa, gen menm vizyon kote ke, keswa kote n ye, keswa kote n ap viv la, nou ta renmen wè lokalite a pwogrese, moun ap pwogrese, moun ap, youn nan bagay mwen menm pèsonèlman ke m renmen, mwen renmen lè moun ap manje, mwen renmen lè moun ap danse, mwen renmen lè moun ap souri, mwen renmen lè moun ap griyen dan yo. I love that. Donk, Polo avèk mwen lan sans sa, m gen enpresyon nou wè menm bagay sa yo. Speak for yourself. Polo, three words. Mwen, m ap di respè, respè, respè. E m ap di, bon, se youn nan pi gwo pwoblèm ki gen anndan sosyete ayisyèn nan. Nou pa respekte moun. E lè n di pa respekte moun nan, nou pa valorize moun. E nou panse moun nan ta sipoze wè bagay yo menm jan avèk nou. E m panse se nan ki pwoblèm. E se pa sèlman, se nan kèlkeswa relasyon an, respè pou lòt, respè pou lòt moun nan, li priyoritè. Dè ke w gen respè pou lòt moun nan, gen anpil chans pou relasyon an ale trè lwen. Se si ke l te nan kèlkeswa relasyon an, ke l te nan an koup, nan viv an koup, madanm, mari, yon amitye, nan biznis, respekte lòt moun nan, e kite moun nan moun li ye an, epi gen respè pou li, e n ap di w lè sa a, kèlkeswa relasyon ou gen avèk kèlkeswa moun nan, w ap, relasyon an pa lwen. Mwen apresye Shirley anpil. Ban m di w pawòl, si Shirley, fò m aksepte Shirley jan pou moun li ye an. Pafwa n ap gen dezakò, men pa kont, lese moun nan, se moun li ye a. Shirley fè yon bagay ki pa sa, se tout dwa m pou m pale avèk Shirley, m di, hey, m pa renmen sa w fè a, m pa pral eseye kenbe l a lenteryè, epi kounye a, m konnen m gon bagay kont li, menm chak lè m ap pale avè l, wi, chak lè m wè l. Non, li pa reyèlman fè sa. All right, so here we go. Anndan sosyete ayisyèn nan, se pi gwo pwoblèm nou, Shirley. Se pa sèlman se. Yeah. Yeah, yeah. Shirley? So then my next thing. That was the last question. No, I have one more question. Okay. So we have, how did you guys keep up with the time? With the times? How did you guys keep up with the times? We went from, I'm not sure if we started off with pirate radio back then and then moved on, moved on, moved on. But then how are you guys keeping up with the time? And then where can we hear and hear from you? And then where can we find you now? Oh, ok, ok. E, bon, m ap di w, nou pa t janm nan radyo pirat nou menm. From the get go. I know. Nou te toujou nan radyo pirat. Tande, real quick story. M te nan radyo pirat, remember? And I get a frantic phone call. Shirley, what's going on? Are you okay? Why are you on that station? He said, "Oh, Shirley, you need radio time? I'll give you radio. Is that what you need?" Polo, do you remember that conversation? Yeah. I was in California at the time, and then I was on a pirate radio station down here. I'm not mentioning the name station. I was like, "Oh, no, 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 no. You cannot come from where you are and then come where I've been lagging." There is a status. Gon status, gon se bagay ou pa sipoze asosye avèk. Wi, wi. Nèg pa t ap gen kòb pou n t al bail you out. So, kote ou te ye a, ou konprann sa m vle di w? M ap di w, an sòt, nèg te toujou fè bagay yo dwat, e bon, byen ke m ka di gen moun ki te ka fè chemen radyo pirat la ki gen plis, m pa konnen, ki kapab bokou plis stab petèt finansyèman, m pa konnen, men pa kont, nou pa t janm te la. Pa kont, nou gen lontan la, mwen avèk Pedro, nou emèt, nou gen yon emisyon ki rele 509 Info, li te kòmanse sou 80 Miami, men ki gen, swa 6 an, Pedro, 6 an sou, 7 an. 7 an, 7 an sou 1340 AM, li travay sou 1340 AM, 96.1 FM nan West Palm Beach. Radio Nouvelle Lumière. Radio Nouvelle Lumière, ki tou sou 95.1 tou, Pedro, se sa? 95.1, egzakteman. 96.1, 95.1 FM. 95.1, plis nan nò Palm Beach, lè w pa pran Jupiter konsa. Epi menm emisyon sa tou travay sou, ni sou Orlando, sou lòt frekans, Pedro pi fò nan sa yo, avèk Orlando se 1520 AM, epi nan Tampa se 1590 AM egalman. Wi. E n ap di se yon emisyon ki parèt chak jou de 6 è a 8 è. Ok. Donk sa vle di ke zanmi k ap tande n kounye a, petèt ki gen lontan, petèt ki pa tande nou, e zanmi sa yo, nou di yo, nou la, gras a Dye, nou vivan, nou an sante. E se youn nan rezon, se youn nan bagay pandan sè dènye tan, lè w gen yon zanmi ke w gen lontan w pa pale avèk li, ou pa konnen egzakteman what's going on. Donk sa vle di ke youn nan bagay, m panse ke youn nan reta, trè, trè ta de rezolisyon ke m pran ane sa a, se eseye pran kontak avèk moun ke m te close avèk yo lontan, ke m gen lontan m pa pale avèk yo. Li reyèlman enpòtan. Donk, yon zanmi, si jamè ke yo ta vle pran kontak avèk mwen menm, 561 503 30 65, epi apati de la, ou ka jwenn Pedro. Aw. So, èske, can they listen to you guys online? Èske gen yon kote ke yo kapab, is there an app or yes, something? Ou kapab just download app la nan telefòn ou, Sak Pase FM. Pwen FM. Non, pwen FM nan se sou online, online la m pa ko reyèlman fonksyone vrèman lately. E donk, si w bezwen download the app, se Sak Pase FM, epi apati de la, ou kapab tande 509 Info chak jou, de lundi au vendredi, apati de 6 è. Ok, last words. Dènye mo. E n ap viv nan yon moman ki ekstrèmman difisil pandan, m te kapab di pandan 10 mwa k sot pase la, e pandan 11 mwa k sot pase la, prè de 1 an menm, avèk sèt istwa de kowonaviris lan. Il est vrai ke ane a chanje, men sa pa chanje anyen nan stati a COVID-19. Donk, nan sans sa, 0 a chanje, l ranplase pa 1, 2021, 2020, 2021, but, hey, menm woutin nan toujou la. Menm jan emisyon sa, non li se Prekosyon pa kapon, lave men w, met mas, bay distans, sove lavi. Amen. Dènye mo, m ap di, dabò, Shirley, m ap di w mèsi pou envitasyon an. E n ap ankouraje tout moun eseye, jan n t ap di talè a, nou panse nou gen yon kominote ki, anndan sosyete ayisyèn nan, gen anpil efò ki pou fèt, nou ankouraje Ayisyen an pou l ta e fè efò e pou nou wè si nou te kapab devlope relasyon youn a lòt, pou nou wè si nou te kapab bati yon meyè kominote, epi tou te ka bati Ayiti ke tout Ayisyen reve, menm Ayisyen ki fèt bò isit yo, yo toujou renmen l lan, ki yo renmen li, nou panse ke yo kapab kontribye, fason yo kapab kontribye vrèman vre, se vrèman eseye devlope relasyon avèk moun ki pwòch avèk yo, moun ke yo renmen, yon fason pou wè si nou te ka bati yon meyè sosyete. Mèsi bokou. Awesome. Mèsi. Well, everyone, you were listening to my dynamic duo of Haitian Radio, Pedro and Polo, from 509 Info. Si nou bezwen plis enfòmasyon, nou kapab toujou check their Facebook page out at 509 Info. Oubyen si n ap tande yo nan radyo, they're on the radio from 6 to 8 p.m., Monday through Thursday. Wow. And if you check them out on Sak Pase FM, normally that's where I listen. And sometimes I may pop up with a special guest on the show. Mwen remèsye tout moun. Happy, happy, happy Sunday. M ta swete ke you guys have started our, what is our third or fourth week, third week of January. Nou pral kòmanse the whole year. Please be safe. Please take care of your people. Show love whenever you can. Nou la nan prekosyon pa kapon, kote n ap toujou jwenn bon enfòmasyon, interesting guests with you guys every Sunday at 6 p.m. Eastern and 3 p.m. Pacific time. Mwen toujou ajoute 3 p.m. Pacific time paske yon dal moun nan Village, Californie k ap koute nou. E moun sa, gen ladan yo ki pa menm pale kreyòl menm, but yo se sipòtè prekosyon pa kapon. E m ta renmen salye Dieunan, my co-host and my partner in power. My partner in power, Dieunan, I can't wait for you to come back so we can see what you've been up to. Pa bliye nou la, 3351 North Andrews Avenue. We have multi-services here. Come check out what we have to offer. Until next week. Bye, everyone. Have a good night.